kote. E nou retounen avèk ou, avèk ankò yon fwa, avèk yon espesyal. Yon espesyal ke nou pote pou ou, yon espesyal de Jean Gesner Henry, di Koupe Klouwe. E natirèlman, chak espesyal ke nou pote pou ou, se pou tout moun kapab toujou sonje moun sa yo, kiyès ke yo ye, ki kontribisyon ke yo pote nan sosyete nou an, ke nan kèlkeswa sijè ke yo antame yo, ke se mizik oubyen lòt aktivite, men pou le moman, Jean Gesner Henry li menm, li gen plizyè pwofesyon ke li te angaje l avan pou nou tout te konnen l kòm mizisyen, kòm preacher. Alò, n ap mande w pou w reste branche, pou w toujou pa bliye pou nou kapab subscribe nan bouton wouj ki anba a, epi pou nou kapab toujou, nou ka rele yon zanmi nou, nou di l, "Hey, let's check this out. Something good is going on here." So, let's move on. Ti manman m cheri, ou konnen m renmen w. Men alèkile, mwen amou an vin chanje. Ti manman m cheri, ou konnen m renmen w. Men alèkile, mwen amou an vin chanje. Lè n te fèk renmen, nou te viv trè byen. Men ane sila, men cheri m p ap sa rete. Jean Gesner Henry di Koupe Klouwe. Misye te fèt 10 me 1925 nan yon zòn ke yo rele Fanbwa, nan vil de Leyogàn. E lè misye te gen 9 an, misye rantre Pòtoprens. E lè l rantre Pòtoprens, li te rete lan Pòtay Sen Jozèf. Misye fè etid primè li nan Chen Lawòch. Epi apre sa, misye te pase lan lise. Alò, l pa di egzakteman lan kiyès nan lise yo li te pase. Epi apre, li te ale nan Sant dèzar, Sant dèzar et du Métier. E se la misye aprann fè kabinèt, misye aprann fè chapant. E se youn nan bagay ke misye te konn pratike avan ke li te vin ale pou li te kapab ranpli youn nan bagay ke li te renmen lan vi l. Paske misye, aparaman, misye te gen plizyè bi, li te gen plizyè objektif, li te gen plizyè depatman, aspè ke li te vle touche lan vi l. So, apre sa, misye te vin ale, li te rantre nan enstitisyon militè. Misye te renmen lè sòlda yo ap mache, jan y abiye, y ap salye, y ap pase, tout moun yo dwat, bagay konsa. Misye te renmen sa. Se yon bagay ki te toujou fè misye plezi. E apre lè misye fin pase nan Sant dèzar e dè metye, misye te ale, li rantre nan enstitisyon militè. Men misye pa t fè anpil tan ladan l. Apre sa, misye te vin malad, li kite sa. Men misye kite souvni avèk mesye yo, paske depi l te bò kot mesye yo, li te toujou gen yon ti sans komedyen lakay li. Li toujou ap fè mesye yo ri. Mesye yo te trè kontan de sela. E apre sa, Koupe Klouwe te vin travèse, li move, li t al rete Bèlè. E se lè li rive Bèlè, e Koupe Klouwe, li menm avèk Markelly, avèk Michel Blin, y ale, yo fonde yon klib ki rele Aigle Noir, yon klib foutbòl. Nou gen dwa pa t konnen, gen moun ki gen dwa pa t konnen ke Koupe Klouwe se yon nèg ki te konn jwe foutbòl anpil, e li te renmen foutbòl anpil. E Aigle Noir se youn nan twa top team ki genyen nan lepòk, lè te gen chanpyona Estad Sylvio Cator, nou te gen Racing, Violette, Aigle Noir. Nou te gen yon pakèt lòt team tou, nou te gen Etwal, nou te gen Excelsior, nou te gen Bakadi, nou te gen Don Bosco. Men, twa top team sa yo, se te toujou Racing, Aigle Noir, Violette. E fanatik foutbòl yo, nou konnen ke Aigle Noir bay yon pakèt titilè nan chanm lan seleksyon nasyonal. Nou te gen Tom Pouce, Jean-Claude Désir, se Aigle Noir, se pwodui Aigle Noir. Serge Ducoste, pwodui Aigle Noir. Nènè Plantin, defans solid. Nou te gen gadyen René Piquant. Tout. Gen yon pakèt lòt. But se de twa non m kapab sonje, m kapab di w ke Koupe Kloure se te li menm ki te rasin, sous manm fondatè Aigle Noir. E li te menm jwe nan yon nivo entènasyonal, kote li te jwe menm jwe avèk yon ekip peриvyèn. E se la tou non Koupe Kloure an soti. Non Koupe Kloure soti nan lè ke yon moun ap atake l, defans, misye te konn jwe defans. So, defans li si tèlman solid, lè w vin sou li, li cut you off, sa vle di ke l koupe w, epi li choute balon an anba. Sa vle di koupe kloure. Lè l choute balon an anba, se lè sa yo di koupe kloure. Se la non Koupe Kloure an soti. Se Koupe Kloure menm ki di l. E de karyè foutbòl li, li te toujou renmen gita. Paske granpapa misye ki rele Joseph te konn jwe bandjo. Alò, misye te genyen l nan san l. E misye te toujou wè chak mizisyen, chak moun li wè k ap jwe gita, l toujou ap gade pou l ap gade men moun yo pou l wè sa y ap fè. E m kapab di nou tou, nou konnen ke sitou dans les années 70, li fò difisil pou pa jwenn yon grenn, le pli souvan, jèn gason toujou ta renmen jwe gita. Oke, swa yo jwe foutbòl oubyen yo jwe gita. E w ap jwenn kanmenm lan yon fanmi kote ke paran ap bay timoun yo presyon pou foutbòl oubyen y ap ba yo presyon pou mizik. E nan tou sa, nou toujou jwenn ke mesye yo, yo toujou fon mwayen kanmenm pou y ale aprann jwe gita. E se bagay nou tout ap sonje chak fwa ou jwenn yon flannè ki parèt lan yon kay avèk yon gita, manman nou oubyen papa nou di nou, kote moun sa prale? Kote mesye sa prale? Ki moun li ye? Paske yo pa t vle pou pitit yo vin mizisyen, paske yo te konnen ke mizisyen an pa rapòte. E sa pa t stop mesye yo kanmenm, pou nou ale, pou yo toujou ale, pou yo gade, pou yo wè kòman moun ap aprann jwe, epi pou yo toujou jwe. E se konsa, Koupe Kloure te toujou ap gade moun k ap jwe gita, li toujou ap gade dwèt yo, e se konsa li te vin aprann jwe gita. E lè misye kòmanse vin pick up gita la, misye te vin gen yon bagay ki te trè, trè, trè enterese l, se yon bagay yo rele serenad. Serenad, misye avèk de zanmi, chak samdi, y ale yo pran gita yo, epi y ap mache pou y al bay serenad. Sitou, misye pou kont pa l di l te gen yon ti mennaj kote ke chak samdi li te konn al jwe gita bò fenèt ti dam nan pou ti dam nan toujou vini, pou ti dam nan, lè l kòmanse chante, epi pou ti dam nan parèt nan fenèt lan, kote yon jou swa, pandan l ap chante, l ap tann mennaj li parèt nan fenèt lan, epi se manman mennaj la k parèt. Olye misye wè bèl vizaj la k ap parèt devan l, epi se yon po dlo yo voye dèyè do l. Alò, se te plezi sa a ke Koupe Kloure te toujou pran, ki te ankouraje l pou l jwe gita, epi l te konn ale pou l al fè serenad chak samdi. Epi, yo vin deside, li di, bon, li di mesye yo, an yo fòme yon gwoup, yo vin fòme yon gwoup ki rele Trio Cristal. Epi apre sa, non an vin chanje de Trio Select. E Trio Select se yon gwoup ki te kòmanse jwe, se te twa enstriman yo te genyen. E misye te konn al jwe nan Radyo Karayib chak madi. Se la moun pral kòmanse tande yo, e se la tou moun ki gen aktivite kotidyèn, lè yo sou desann lavil oubyen lè yo monte whatever kote yo prale an, men yo toujou fon jan, yo fè aktivite yo pou yo ka retounen lakay yo trè vit, pou y al kapte yo sou Radyo Karayib, yo te konn jwe la, oubyen Radyo Kiskeya, pou yo tande Trio Select. Epi kòm misye toujou ap jwe, popilarite ti gwoup lan vin monte. E se konsa, Jazz des Jeunes tande de yo menm, epi Jazz des Jeunes vin envite yo pou yo vin fè leve rido pou yo nan Théâtre de Verdure. E Théâtre de Verdure lan li menm se te yon bèl, se yon bèl teyat open, open, open space, an plen air. Alepòk, tout gwoup oblije pase ladan l, tout aktivite entènasyonal pase nan Théâtre de Verdure. Se te yon plis ki te reyèlman, mwen menm mwen t al ladan l lè m te tou piti, m sonje ke mwen te gen yon gran kouzen mwen ki mennen mwen menm, ti frè m, n ale nan Théâtre de Verdure. Premye fwa m ap sonje m te wè de jèn ap jwe, epi van ap sonnen. Ou konprann, an plen è, ou tande son an k ap blayi nan è lan. Ah, se ekstraòdinè. Yeah, se te bèl bagay nèt. Alò, se la misye fè premye pèfòmans li. Epi moun kontan, moun bat bravo, yo renmen gwoup lan. Epi misye li menm tou, avèk mesye yo tou, kòmanse santi, ah, sa yo te konn ap fè a, yo pa t fè l anven. E de la, mesye yo ale, kounye a yo kòmanse, y ap kontinye fè ti jwe yo, epi Koupe Kloure te vin jwenn yon gig kote ke yo peye l 200 dola, epi apre gig sa, Koupe di, ah bon, m gen yon bagay serye nan men m. Se lè sa a misye deside l, li pran gwoup lan o serye. E Koupe Kloure te vini avanse, se te, li te vin, ekip premye mizik ke li te vin fè, li genyen Kribich, li genyen Jij, epi li genyen Kilibri. So, mizik sa yo, ke se youn nan ekip premye mizik ke li te genyen, ki soti nan premye albòm li tou. Premye albòm Koupe Kloure ki te genyen Kribich, Kilibwa, Jij te soti an 1958. Se Mark Record Production ki te pwodui albòm sa a. E lè misye te fè Jij, se youn nan move souvni ke Koupe Kloure di ke l te genyen, paske nou konnen, yon atis, yon òm piblik, gen de fwa yo gen move souvni, yo gen bèl souvni. Youn nan move souvni ke Koupe Kloure di ke l te genyen, se paske lè l te fin fè Jij, li te oblije nan kache, li te nan mawon, paske gouvènman François Duvalier t ap chache l pou l te vin eksplike lè l di, Doktè, swaye m byen, pa swaye m isit, pa swaye m lòt bò, swaye m la. Sa vle di ke yo te bezwen konnen ki doktè, de ki doktè misye ap pale. So, misye te oblije kache, li te nan mawon apre mizik sa a. Donk, apre sa, Koupe Kloure te vin genyen, te gen yon lòt gwoup yo te rele Étoile du Soir à l'époque, ki te jwe prèske menm jan avèk Koupe Kloure. Alò, Étoile du Soir te gen yon chantè Benito, epi bon, gwoup sa te vin kraze. Lè l kraze, Koupe Kloure vin deside l pou l mete René Pétion ki te konn jwe bango, pou l te adisyone l, pou l te mete misye nan gwoup li an. E l te vin adisyone Wendy Pétion nan gwoup lan. Epi pita, Koupe Kloure vin mete lòt enstriman nan gwoup lan. Li vin adisyone bas, li vin adisyone batri, epi lè sa a li vin rele gwoup lan Ansanm Select dans les années 70. E lè sa a, Koupe Kloure reyèlman take off, paske l fè yon pakèt albòm de 72, 70, prèske chak ane li gen yon pakèt hit ke li mete deyò. Epi misye te vin kòmanse fè vwayaj li tou, li fè vwayaj Ozantiy, li fè vwayaj ann Afrik, kote ke yo renmen misye anpil, sitou Kotdivwa. E Koupe Kloure chante anpil, anpil, anpil. Lè Koupe Kloure ap chante mizik li yo, li menm, nou toujou ap atann nou kilè n ap kòmanse tande l ap preche. E sa, se te yon trademark ke l te ye pou Koupe Kloure. Kote ke chak fwa mizik yo fin chante, epi nan mitan mizik lan li menm, li pral ba w yon breakdown, li pral preche mizik lan. Men si tèlman gen anpil mizik ke misye preche ladan l, pifò ladan yo se sou lafam. Bon, gen anpil ladan yo ki te rele misye yon mèl chovinis, sa vle di ke misye pa vle wè fi. E misye te di menm pèsonèlman se pa sa ditou vre, paske li menm li gen 7 pitit, li gen pitit fi tou. So li pa gen okenn pwoblèm avèk fi, se just ke se yon seri de reyalite ki genyen ke moun nou viv, li gen zanmi l, pa egzanp, li pale de fanm kolokent, se yon zanmi l ki te eksplike l istwa a, epi apre sa, l ale li menm, li vin repwodui istwa lan nan mizik li. So, tout bagay ke li chante yo, se bagay ki fèt, se bagay ke li menm pou kont pa l, li wè a zye l, epi li just repwodui l li menm kòm yon atis. E nan tout mizik sa yo li genyen, li genyen Madan Masèl, li genyen Fanm Kolokent, li genyen Andèdan, li genyen M ap di w, li genyen Ti Tèt La, li genyen, Koupe Kloure fè prè de 25 albòm e tout se hit yo ye. E Koupe Kloure li menm, stil mizik li yo, li toujou rete prèske menm jan. Nou kapab panse pou nou wè ke menm lè te gen tout chanjman k ap fèt nan tout lòt gwoup yo, Koupe Kloure li menm, byen ke l t ap jwe yon stil ritm ki diferan, kote ke l rele l konpa manba. E sa k fè l rele l konpa manba a, e menm ritm Koupe Kloure jwe an, kote l soti li di ke rit tanbou ki fè pit ti pip, pip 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 pip, piti pip, se ti pip piti pip, li di se nan zobop, lè l ap tande bann zobop, lè l ap pase l ap tande bann zobop epi l tande bit sa a, jan tanbou ap mache an, li te renmen bit sa a, se sa k fè ke li adopte l epi li itilize l avèk ritm li. Koupe Kloure. Se li menm ki ba l, daprè li menm, son diferan sa a, son manba a. E lè l vin mete bango an ladan l menm, wouy, sa se sa nèt. Sa a se yon son inik pou kont pa l. E se sa k fè ke lè l te rive Kòtdivwa, Kòtdivwa se yon kote ke sa misye ap jwe an, li plizoumwen rapwoche de yo menm, e yo te renmen rit sa a anpil, e se sa k fè ke yo te rele l, yo pwoklame misye kòm wa koupe lòt bò a, e se yon kote tou ke misye renmen ale, paske lè l al la, yo ba l anpil, anpil, anpil aplodisman, yo fè l, yo apresye mizik li, yo apresye l pou lòt bò sa a, pou kote l ye an. E li fè nou konnen tou, se la li jwenn pi bèl souvni l tou nan karyè mizik li. Koupe Kloure fè nou konnen ke pandan 2 fwa, l ale, l ale o Kolonbi, epi li genyen, l pran prim, li pote prim premye fwa, pandan 2 fwa. Epi lè l retounen ann Ayiti, lakay li, li pa gen pèsonn ki vin rankontre l. Li annik ale, l pran moto, l al lakay li. Sa se youn nan bagay ki fè l mal anpil. Li di sa se youn nan pi move souvni l ke l genyen nan karyè mizikal li. L al reprezante peyi l deyò, epi lè l retounen back, li retounen avèk yon prim de premye, epi pa gen pèsonn moun ki vin rankontre l. Sa te fè l mal anpil. Epi li di w lè l rive nan Kotdivwa, yo resevwa l reyèlman tankou yon wa paske yo gen motosiklèt, yo gen yon de ranje motosiklèt ki vin chache l avèk sirèn. Yon kòtèj, yo eskòte l. Epi te gen youn nan chèf kote l ta pral jwe, t ap jwe an, ofri l pou l danse avèk pitit li. Li di w moman sa yo se moman inoubliyab ke yo ye pou li. Alò bèl souvni se deyò l jwenn li. Li pa t jwenn li lakay li, nan peyi pa l. Sa se malere. Koupe Klouwe ban nou anpil, li fè nou ri, paske se komedyen l fè nan mizik lan. Lè l ap preche yo, li toujou ban nou bagay pou nou imajine. Paske menm lè l ap fè kanaval tou, li di ke li fè kanaval menm, epi l toujou gon plas pou l kite, pou pèp lan kapab imajine sa l vle di an. E se sa ki te reyèlman bagay avèk li. Koupe Klouwe te vin malad, li te vin fè dyabèt sikre, e Koupe Klouwe te vin mouri an janvye 1998, 29 janvye 1998. E te gen anpil moun ki te patisipe lan antèman l, yo te fè tout jounen an, yo te ekspoze l pou anpil moun te pase pou t al wè l. E Koupe Klouwe se youn nan moun ke malgre plizyè atis kite Ayiti, yo al deyò, yo rete deyò, Koupe Klouwe li menm toujou retounen bak. Li toujou rete lan peyi an, kèlkeswa kote l pati, li toujou tounen bak, li rete lan peyi an. E mizik li, nou p ap janm bliye mizik li, paske mizik pa l li menm yo inik. Prèch li yo inik. Lè l ap preche lan Sentantwàn, lè l ap preche lan Sosis. Mizik pa l yo inik. E nou menm nan Noldy Nation, so travay ke n ap fè nou menm, nou renmen fè foto atis yo, lè fini pou nou mete yo nan teras lan. Alò nou pral nan teras lan pou n al gade, pou n al mete foto, pòtrè Koupe Klouwe nan teras lan. Se konsa m te vle pou m te kapab peye omaj mwen, pou m te kapab bay Koupe Klouwe respè l nan fason sa a. N ap di w yon gran mèsi, n ap di w mèsi pou lekout e pa bliye branche e n ap retounen avèk ou la semèn pwochèn avèk yon lòt espesyal pou teras lan. Merci beaucoup. I'll see you next time. Anba bannann, anba patat, anba zinina. Bèlè.